N ap di te gon ti pwoblèm teknik la talè a, live la te koupe. Donk nou mèt rete sou live lan la. Rete sou live lan la paske nou pral pèmèt nou viv tout sa k ap pase Tomasen 25 la, espesyalman nan sou komisarya, kote ke yo ta fè konprann ke yo arete pitit Eric Jean Baptiste nan zak kidnaping. Donk rete branche sou paj Fouyapòt Lakay la. Nou pral viv tout sa k ap pase nèt. Nou pral pèmèt nou viv sa nèt k ap pase sou paj lan la. Ret branche. N ap salye Saül Présent Dieu. Saül Présent Dieu, nou swete w pataje live la. N ap mande tout moun ki la pataje live la pou tout moun ka wè egzakteman sa k ap pase la nan sou komisarya Tomasen 25 lan. Sou komisarya Tomasen 25 lan la, se rèl ka mayko rèl. Ou mèt ralanti la wi. Sòf ou mèt desann wi lè m tounen ma jere w. Ok. Tounen ma jere w. Donk men ni. Aktyèlman la se sa k ap pase nan sou komisarya. Se sou komisarya Tomasen 25 lan la, se sa k ap pase. Yep. Hein? M ap fè yon ti bagay toujou. Men ni la, nou ka remake anpil moun, anpil moun la, anpil moun la. Se dosye kidnaping nan k ap jere la. Dosye kidnaping nan la, dosye kidnaping nan k ap jere la. Jan nou te di l lan la ke Fouyapòt Lakay live la nan Tomasen 25. Kote n ap fè nou pèmèt nou viv sa k ap pase aktyèlman la devan sou komisarya a la. Kote yo kenbe, kote yo kenbe, kote yo kenbe pitit Eric Jean Baptiste nan kidnaping. Yo kenbe pitit Eric Jean Baptiste nan kidnaping. Nou live sou chanèl lan la. Saül. Alo? Ou mèt pataje, ou mèt pataje wi la. M la wi. Wi, se egzakteman sa, se egzakteman sa. W ap gade yon pil kawotchou. Wi, pitit Eric Jean Baptiste. Nou poko antre anndan la, m ap pèmèt ou viv anbyans ki gen nan zòn komisarya sa la. Yo, m ap rele w aprè, m ap rele w aprè. Hein? Mwen mete tit, wi mwen mete tit la. Yeah, al pou mèt pataje l, pataje l. Ok. Hey, hey, mesye m gen bon moun wi. Amos, Amos, ou wè m rive. Ou wè met bach la deyò. Pou yo konnen si e pa kèk kout ki vin pote moun la. Kòm imaj la ap pandye mèt la. Sa gen ki sa konsa menm? Bon, nèg la leve lakay mwen li ye sa m di w la. Kòman pou rele moun dam nan konsa? Nèg la ap idantifye tout sa k travay pou sèl bagay ki rele moun dam. Men li ye nan ti vis Ki rele moun dam sa m sa la yo konnen lè ke m konnen. Sa w di la? E jounalis ou ye w ap idantifye moun dam sa w di la? Nou tou ap chache yo. Nou konnen moun yo vrèman, moun yo vrèman karyat la. Moun yo vrèman karyat. M pa konnen si jiska prezan èske y ap kite nou antre anndan. Èske y ap kite nou antre anndan? M pa konnen èske y ap kite nou antre anndan la. Aktyèlman la, se sou komisarya Petyonvil, Tomasen 25 lan. Men ni, nou wè tout anbyans anndan la. Dife k ap boule la, kawotchou k ap boule. Saül, n ap mande w pou pataje live la ansanm avèk moun yo. N ap mande w pataje live la ansanm avèk moun yo, Saül. Pataje l avèk moun yo, Saül. Pataje l. Pataje, Saül, pataje. Eric Jean Baptiste, plis Eric Jean Baptiste, pitit li, plis RDNP. prizon Jovenel Moïse, paske kidnaping yo se kidnaping deta, nou prè pou nou wè tout pati politik ki pa an favè pèp la, tout se pwòch phtk, tout nan kidnaping. Li klè, jodi an, se pitit Eric Jean Baptiste ki al kidnape moun. Nou te konprann, pitit Eric Jean Baptiste, plis Jovenel Moïse, plis phtk, plis RDNP, egal kidnaping. Alo, m live Thomasin 25 la, yo kenbe pitit Eric Jean Baptiste nan kidnaping. Pitit Eric Jean Baptiste nan kidnaping. Pitit Eric Jean Baptiste yo kenbe k ap fè kidnaping nan Thomasin 25. Nou live sou paj lan la. N ap mande pataje, pataje l, pataje l pou tout moun wè l la. Ok? Moute sou Fouyapòt Lakay, Fouyapòt Lakay epi n ap jwenn. Sa se anbyans lan. Sa se tout anbyans lan ki gen nan zòn nan la. Sa se anbyans zòn nan ki gen la. N ap di tout moun moute sou Fouyapòt Lakay. Moute sou Fouyapòt Lakay la aktyèlman la. Se kawotchou k ap boule la aktyèlman la nan Tomasen 25. Jiska prezan polisye yo poko vle moun antre anndan. M t al mande yo pou m fè yon ti antre, yo poko vle nou antre. M ap fè nou konnen aktyèlman la Tomasen 25 bloke, kawotchou ap boule. Moun zòn nan sinyale si yo lage misye, y ap boule sou komisarya a. Donk nou poko konnen kisa k ap fèt anndan men pou le moman gen anpil demagoji k ap fèt anndan la. Gen anpil demagoji k ap fèt anndan la. Nou pa konn kisa k ap regle. Men nou konnen Fouyapòt te di nou sa. Tout sa k ap pase nèt Fouyapòt ap pèmèt ke nou viv li la anndan Tomasen 25. Fouyapòt anndan Tomasen 25. Nou pa konnen. Nou pa konnen. Al eseye mande si nou ka antre toujou. Men m konnen polisye yo, m konnen polisye yo p ap kite nou antre. M konnen polisye yo p ap kite nou antre la, men m pral eseye mande yo kanmenm. Men ni, sa e tou bal, sa se tou bal la kote ke yo tire dèyè machin nan. Lè l t ap kouri, nou fè konnen ke se motosiklèt ki swiv machin nan, yo tire dèyè motosiklèt la, kounye a yo tire dèyè machin nan, sa se tou bal. Donk nou konnen Fouyapòt te di nou la, men plak machin nan, men plak machin nan. Donk Fouyapòt Lakay live lan la, n ap pèmèt nou viv tout sa k ap pase. Pitit Eric Jean Baptiste. Pitit Eric Jean Baptiste kidnapè. Se la live, nou la, nou live. Fouyapòt Lakay ap pèmèt nou viv tout sa k ap pase nèt. San manke yon mòso, san manke yon mòso, Fouyapòt ap pèmèt. E sanble gon ti pwoblèm la, sanble gon ti pwoblèm. Ou poko konnen si se lapolis ki pa vle moun yo apwoche. Ou poko konnen. Genlè se ranfò k ap vini. Genlè se ranfò, genlè se ranfò k ap vini. Yo genlè voye ranfò bay sou komisarya a. Bay sou komisarya a paske pèp la sinyale ke y ap boule l si tout fwa yo libere pitit Eric Jean Baptiste la. N ap di tout moun rete live, rete live, rete live la. Rete live sou kont Fouyapòt Lakay la. Bon, m ta pral eseye mete yon kach ne, m pa ka mete l, paske se mwen k ap pale, si m met kach ne a nou p ap vrèman tande m. Men se gwo tansyon aktyèlman la, gwo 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 tansyon ki genyen nan sou komisarya Tomasen 25 lan la. Men ni. E m sot fè nou viv talè a la, kote mesye a t ap swiv. Aktyèlman la nou wè komisè Petyonvil, ansyen komisè Petyonvil lan ki rive la, direktè depatmantal la, direktè depatmantal la ki apèn rive la. Direktè depatmantal la k apèn rive la. M ap fè nou viv. Se direktè depatmantal la k apèn rive la. Direktè depatmantal la ki apèn rive la. Li rive avèk ranfò, ranfò pou sou komisarya. Li rive an ranfò pou sou komisarya. Wi. Jean Baptiste ap fè kòb konpay li. Kòb konpay li ap fè, vòlè a. Anpil tansyon, anpil tansyon. Anpil tansyon, anpil tansyon la. N ap fè nou konnen prezime kidnapè a se pitit Eric Jean Baptiste, ansyen kandida a la prezidans. Ansyen kandida a la prezidans, se Eric Jean Baptiste, pitit li menm, se prezime kidnapè a. Prezime kidnapè a se Eric, pitit Eric Jean Baptiste. Donk n ap eseye enfòme, n ap eseye enfòme pou nou wè èske nou ka jwenn non li. Pou nou wè èske nou ka jwenn non li, men nou poko ka jwenn non prezime kidnapè a. Prezime kidnapè a, nou poko ka jwenn non li. Fè n konnen direktè depatmantal la ki apèn rive la. Sa se popilasyon zòn nan. Sa se pèp zòn nan. Sa se pèp zòn nan la k ap reyaji. Malere, malere, tout moun nan seksyon dwe dòmi an pè. Travay, fè lajan pou yo, fè pèsòn ki gen lajan yo, se yo menm k ap fè kidnapin nan peyi a. Y ap di peyi a pa bon, men se yo menm. Sa e kote yo tire dèyè l, yo kote tire dèyè l lè l ap kouri, lè l ap kouri yo tire dèyè li. Sa se kout bal la, sa se kout bal la. Kidnapè, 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 kidnapè. Meni, m pa konnen kisa direktè depatmantal la ap di la. M te pale de ansyen komisè Petyonvil la. Ansyen komisè Petyonvil la, Paul Ménard ki apèn rive. M pa konn kisa l ap di popilasyon an la. Ban m pèmèt ou tande. Ban m pèmèt ou tande. Nèg yo ap vann konsyans yo. Nèg yo ap vann konsyans yo. N ap pèmèt nou tande, n ap pèmèt nou tande, tande, n ap pèmèt nou tande reyaksyon Paul Ménard. Aba kidnapin! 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 Gen gwo tansyon jiska prezan. Gen plizyè bakòp k ap fè ale vini la. Gen plizyè bakòp k ap fè ale vini. Paul Ménard, Paul Ménard ap eseye pale avèk moun yo, men nou pa ka idantifye. Nou pa rive alò tande son egzakteman sa l ap di. Paske tèlman gen bri, nou pa ka tande egzakteman sa Paul Ménard ap di moun yo. Wi, sa se direktè depatmantal Lwès la. Nou vle pale de ansyen komisè Paul Ménard. Paul Ménard ki gentan rann li sou plas la. Li gentan rann li sou plas. Ok. Li gentan rann li sou plas la. N ap di tout moun yo pataje live lan. Jiska prezan se prezime kidnapè pitit Eric Jean Baptiste. Nou pa ka di se kidnapè li, nou pa la pou n di ni se pa li ki kidnapè a. Nou jis la antanke laprès pou n di ke se yon prezime. Se lajistis ki gen dwa pou l di ke se yon kidnapè. Nou menm antanke près, Fouyapòt Lakay, n ap pèmèt ou viv anbyans sa k ap pase devan sou komisarya Tomasen an. Sou wout Kenskòf. Nèg yo vann konsyans yo. Fò sa fini mesye, fò sa fini. Pataje live la. Nèg yo vann konsyans yo. Wi. Paul Ménard vann konsyans li. Lè chofè moto yo boule yo. Lè chofè moto yo boule yo, Paul Ménard vann konsyans li. Se nan wout pou yo tire sou yo. Paul Ménard vann konsyans li. Nèg yo di pa kidnapin. Nèg Kafou mennen yo ba nou la, yo kenbe yo. Paul Ménard vann konsyans li. Komisè Petyonvil la vin la di e pa kidnapin e kidnapin li mete la. Komisè Petyonvil la e pou Jovenel la se l ap peye. Depi Kafou n ap soti nèg ap pete bal dèyè nou n ap swiv yo. Depi Kafou. Si e pa kidnapin li ye. Mete deyò nan bou. la yo atè. Pataje live la, pataje live la, pataje l. Bagay la jan l ye a, pa kite yo presyone nou. Mèt kanpe, mèt kanpe. Ap defann kidnaping, n ap defann kidnapè yo, paske malere pa gen kòb, malere pran nan kidnaping, e Jean Baptiste se papa kidnaping, se yon kidnaping leta ki enstore nan peyi an, Eric Jean Baptiste plis RDNP se patizan PHTK, paske nou klè pou nou wè, e RDNP pa pou 7 fevriye 2021, paske n ap apiye kidnaping nan peyi an. Tout moun a di ke sa pa kidnaping. Vòlè. Lè tout sa, t ap soutyen nou la, nou pa t ap ka pale. Epi ti gran nèg, epi ti gran nèg, epi ti gran nèg, li pa kidnaping, yo pa kidnape. Manman nou. Nèg yo, nèg yo ap fè negosiyasyon. Si se radyo opozisyon, nou pa pale. Pataje live la. Pataje live la, nèg yo ap pran konsyans, pataje live la. Palmena bay manti. Ajan polis yo pa pou yo konvenk nou fè nou konnen ke se pa kidnaping. E pandan se tan se kidnaping, men Eric Jean Baptiste anndan la. Polis yo pa pou yo konvenk nou. Kòmandan, èske yo nou rete yo kouri dèyè yo konsa? Depi Kafou n ap kouri dèyè l. Sa l ye? E l tire sou polis yo tou. Prèv a la men. Prèv a la men. Men, ey, talè, lè yo kidnape yon polis, nou pa di anyen. Nou pa di anyen. Lè yo kidnape yon polis, nou pa di anyen. Sa fè m mal, m ap gade lapolis. N ap gade lapolis, pa ka di anyen. Se nan menm bagay la. Lapolis la responsab li ye. Men, e pitit gran nèg, li pa kidnapin. Nou pa gen pwoblèm. Ouvè machin nan. Ouvè machin nan, li pa gen kidnape. Ouvè machin nan, se pou yo ouvè machin nan. Pou yo kidnape nou epi pou yo pwoteje yo ankò. Men moun k ap kidnape nou, men moun k ap kidnape nou, yo pwoteje yo. Oh, elas! Elas! Kòmandan, ouvè machin nan. Kòmandan, sa se ouvè machin nan pou nou. Kòmandan, sa se divèsyon. Sa se divèsyon. Kòmandan, ouvè machin nan pou nou. Ouvè machin nan. Men, fouye pikòp la. Fouye machin nan epi nou prale. Fouye machin nan depi pa gen zam nou prale. Fouye machin nan depi pa gen zam ladan nou prale. Fouye. Nan lakay nou. Fouye machin nan. Kòmandan! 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 Fouye machin nan depi pa gen zam nou prale. Wi! Fouye machin nan depi pa gen zam nou prale. Wi! Depi nan galèt nou soti n ap bout avè w. Depi nan rivyè a. Fouye machin nan! Fouye machin nan! Fouye machin nan epi pa gen zam nou prale. Fouye machin nan! Se sa m konnen. Lapolis tire sou machin nan, yo tire sou lapolis, epi sa pa vle di anyen. Sa pa vle di anyen. Se ti gason ki pral pran bal avèk gaz. Ki pral pran bal, gaz avèk bal reyèl. Ou konprann? Nou panse talè la, se popilasyon ki pral pran bal reyèl avèk gaz. Kidnapè yo pral pwoteje. Jiska prezan, tansyon toujou menm jan, tansyon toujou menm jan la, menm jan tansyon ye la, Tomasen 25 toujou. Se konsa bagay la ye la. Se konsa bagay la ye. Bagay la ekstrèmman konplike. Ta sanble Paul Ménard di non se pa yon kidnapping, ta sanble sa. Paul Ménard di se kouri misye ap kouri, e kouri ap kouri yo tire dèyè l. Selon sa Paul Ménard fèk sot di moun yo la, moun yo di se pa vre. Bon, nou menm nou pa ka di se vre, nou pa ka di se pa vre antanke laprès. Nou jis la pou n enfòme nou, pou n fè nou viv sa k ap pase a. Jiska prezan, jan m te di nou talè a, se yon prezime kidnapè. Se pitit Eric Jean Baptiste, ansyen kandida a la prezidans, aktyèl sekretè jeneral RDNP. Donk li gentan sou plas la tou. Yo fè n konnen l gentan rive tou la. Eric Jean Baptiste gentan anndan tou. M pa konnen kisa l ap eseye regle anndan. Pitit li an. Popilasyon an mande fòk machin nan fouye. M pa konnen kisa Paul Ménard antanke direktè depatmantal, èske l ap aksepte pou machin nan fouye? Nèg ya bay manti. Paul Ménard bay manti, yo fout sipoze revoke Paul Ménard. Manti lap fout bay. Jan m di nou la, zam a la men tout moun, polisye yo la ki kanpe sou lè lye. Fè n konnen gentan gen plizyè bakòp ki gentan rive sou lè lye la, ki vin pote ranfò avèk sou komisarya Tomasen 25 lan. Paske pèp la menase depi yo lage pitit Eric Jean Baptiste lan y ap boule l. Nou wè moun reyini sou tou lè 2 bò lari an la, yo bloke Tomasen 25. Bandi pa gen peyi, pa gen peyi, Yo bloke Tomasen 25, yo bloke Tomasen 25 la. Sa se reyaksyon peyizan nan zòn nan. Pa gen peyi, nèg la bay, lè ti malere yo di w nan gang, e bandi. Ou wè sa m vle di w? Se pitit yon gran milyonè kounya, yo di konsa se wout li, se wout li, pa bay kidnaping vre. Ou wè sa m vle di w? Yo di se bay, se wout li, Kafou ye. Se depi Kafou yo, se depi Kafou y ap lage dèyè nèg la. Fò nèg yo pa bay manti, Paul Ménard bay manti. Misye ap bay manti. Wè sa m vle di nou? Nou ka wè la nou wè depi ou vin Tomasen fò erè y ap pran Tomasen. Wè sa m vle di w? Pitit Eric Jean Baptiste, yo pran nan kidnaping, fò yo di sa. Vwala, nou t ap tande reyaksyon moun nan zòn yo. Yo di wout sa, wout sa, wout sa se, misye di se wout pa l li ye. Moun Tomasen di se pa vre. Se kidnaping nan misye fin fè. Y ap kouri misye dèyè. Pa bliye y ap kouri dèyè misye depi Kafou. Depi Kafou polisye tire dèyè misye. Li pa kanpe. Yo di li pase nan larivyè, larivyè fwad, pa sa? Se larivyè fwad. Wi, li pase larivyè fwad, li vin, li vin pran refiji nan sou komisarya. E moun yo idantifye ke Eric Jean Baptiste vini avèk 3 machin plis 3 motosiklèt pou l te vin chache pitit li, men se byen domaj. Popilasyon an di moun sa yo pa fon pa la. Yo di depi yo lage misye, y ap boule sou komisarya. Kanpe goumen li ye. Pa gen peyi. Sa k ap fèt nan peyi a la tout moun wè l, tout je kale sou li. Ki sa k ap fèt nan peyi a la? Pa gen peyi mesye. Paul Ménard deklare. Pa gen peyi. Pa gen peyi. Ou mèt gade figi m byen. Pa gen peyi. Paul Ménard deklare se pa kidnaping. Pa gen peyi. Tout moun konnen RDNP atravè Eric Jean Baptiste se alye phtk, se alye Jovenel Moïse. Li vin pyeje moun yo wè isi a. Byen dè tan, se yon kidnaping deta. Pa fout gen peyi. Se de moun ki lye ak pouvwa k ap kidnape malere. Paul Ménard bay manti. Kidnaping nan gen 2 objektif. 1, se paske pèp la te azade l pèmèt li te al fè lòk pandan 3 mwa. 2, se yon kidnaping pou entimide popilasyon an, pou yo anpeche yo sòti 7 fevriye 2021, paske manda Jovenel ap bout selon atik 64 tirè 2. konstitisyon peyi a. Nou pa kwè nan sa. Tout moun konnen Paul Ménard se polis oubyen milis pouvwa k ap reprimande pèp ayisyen an pou ke l pèmèt Jovenel rete odela de 2021. Pa kont, n ap goumen kont alye phtk, n ap goumen kont Jovenel Moïse e nou pral goumen kont polis, milis phtk. Nou pa gen lòt desizyon, fò n goumen avèk agiman delege federasyon an, federasyon an, ekip lan. E pou sa yo tiye Onma, e pou sa yo tiye Onma, lè Onma t ap pale ki ta mennen pèp Pòtoprens al sere an pwovens lan, e pou sa yo te tiye Onma, e kounye a lè bagay yo, lè ti malere yo di w gang, lè ti malere yo di w gang, lè e gran nèg la se yon erè. E m pral pèmèt nou reviv plak machin nan avèk kote lapolis Kafou tire sou machin nan l pa kanpe. Lapolis Kafou tire sou machin nan l pa kanpe. M pral pèmèt nou viv kote machin nan pran bal. Machin nan pran yon bal, men ni. Men ni, sa se tou bal la. Sa se tou bal kote yo tire dèyè machin nan ke l pa kanpe. Men plak machin nan se BB, BB tirè 9 6 0 82. BB 9 tirè 6 0 8 2. Sa se plak machin ke Fisnel Jean Baptiste te twouve l sou li an. Pa bliye yo di pandan l ap kouri, pandan l ap kouri lapolis tire dèyè li. Men ni sa se twou bal lan. Y ap tire misye dèyè depi Kafou. Depi Kafou y ap tire dèyè misye. Ke li pa kanpe. Li pase nan larivyè Fwad, ke l al vin ateri nan sou komisarya Tomasen. Donk aktyèlman la, sa se machin papa l. Sa se machin papa l la ki vin chèche li. Te rive la malerezman avèk 3 motosiklèt, plis lòt machin pou te vin chèche l. Men popilasyon an kanpe nan zòn nan, yo di ke yo p ap fout pa. Si yo lage misye, y ap boule sou komisarya Tomasen. Fè nou konnen se plizyè reyaksyon la. Plizyè reyaksyon. Yo ba yo gaz, yo tire gaz sou yo, epi ou wè lè se jenès ki nan lari, menm yon chasè dlo yo pa pran. Jodi a, nou menm, nou kite Petyonvil, nou di sa p ap pase. Men èske ou konfime, ou ka konfime nou si nou wè Jean Baptiste Non, egzakteman m pa wè Jean Baptiste. Men yo di nan komisarya, nan komisarya, yo machin yo la, ke yo pa vle fouye yo, pou yo pwouve nou kisa k anndan machin nan. Yo vini pou yo pran yo. Nou menm nou mande laprès pale, televizyon, televizyon pou yo prezan la avèk tout jounalis, jij pou yo vin nan komisarya Tomasen 25 la pou yo vin fouye machin nan pou nou wè kisa k ladan l. Pou nou wè kisa k ladan l. E laprèv la, paske se Eric Jean Baptiste, yo di se pa kidnapin. Kot 4 polisye yo te arete yo, 4 ti malere yo, yo mete yo nan prizon, yo mete yo nan gadavi. Lè yon bon militan, yo ba l gaz, yo tire sou li. Lè se Genève e alye ke yo libere l. Kòm Eric Jean Baptiste se alye Jovenel Moïse ki se prezidan la repiblik la, e sa fè Paul Ménard vin an pèsòn, li di se pa kidnapin li ye. Gon kouri la, gon kouri, gon kouri. Gon kouri, gon kouri, gon kouri. Gon kouri, gon kouri la, n pa konn sa k fè kouri a. Gon kouri, gon kouri. Nou pa konnen si se kouri a yo fè pou yo ka eseye chape poul yo a misye. Nou pa konn si se kouri a yo fè. M pa ka di si se kouri a yo kreye. M pa ka di si se kouri a yo kreye pou yo kouri. Wi. Sitwayen an di veye, veye, sitwayen an di. Avanse, pa voye wòch, avanse, pa voye wòch, mesye, pa voye. Sitwayen an di pa. Men ni, nou nan sou komisarya Tomasen 25. Sou komisarya Tomasen 25, sou wout Kenskòf la. Se la ke nou ye la. Men yo di ta sanble se piti. Fò m di nou, te gentan gen anpil kawotchou k t ap boule anlè a la. Men ni, wout lan bloke, te gentan gen anpil kawotchou k ap tire anlè a la. Alò, anpil kawotchou k t ap boule, anpil kawotchou k t ap boule la. Sòt gon kouri la, n pa konn si se yon divèsyon ke y ap fè pou y ale avèk misye. Men n pa konnen. Men pandan se tan sa m ap pale avè nou la, vire tounen gon bakòp ki rajoute. Vire tounen gon bakòp k ajoute k ap pote ranfò bay sou komisarya paske moun Tomasen di depi yo relache misye y ap ensandye sou komisarya. Donk nou menm nou sou plas la nou konnen Fouyapòt Lakay te di nou sa kèlkeswa kote evènman an ye n ap pèmèt ou viv li jan l ye kèlkeswa sa l ye a n ap pèmèt ou viv li. Donk kòm etan done ke la nou twouve nou la sou wout Kenskòf wout Kenskòf la. Fò n frape! Fò ba nou pale! Fò nou frape! Ye, fò nou frape paske kidnapin nan pa ka kòrèk nan peyi a la se Tomasen. Tomasen pa se kote pou bagay sa yo. Fò nou pouse deyò, pou nou pran, pou yo pou nou vini, pou nou fè tout sa k ap fèt isi nan peyi a. Ou konprann? Se pou nou fò l ale. Ok. Chak bagay yo di se gouvènman, chak bagay yo di se gouvènman. Mesye sa e gouvènman ki fè sa. Men ni, gade twou bal la. Men ni, men twou bal la. Pou moun ki potko wè yo, m ap pèmèt nou viv. Sa se twou bal kote yo tire dèyè machin nan lè machin nan t ap kouri. Lapolis tire dèyè l, li pa kanpe. Donk li vin pran refij nan sou komisarya Tomasen 25 la. Donk, lè l rive la, moun zòn nan tou mete lapat la, yo di bon, sa se yon kidnaping, yo p ap kite kou sa pase. Yo di y ap trase egzanp lan la. Y ap trase egzanp lan la. Se pèp la pou kanpe dèyè lapolis epi nou menm pou federal la. Si lapolis pa vle nou menm mache. Frederic Jean Baptiste kidnapè. Sa n ap gade la, sa se kaskad kawotchou. Kote yo t ap boule kawotchou la, bwa, mete wòch nan lari an la. N ap fè nou konnen sitiyasyon vrèman, vrèman, vrèman konplike. Nan sou komisarya Tomasen 25 la la. Nan sou komisarya Tomasen 25 la. Zanmi m sa k ap fèt? Wi. Devan sou komisarya 25 lan la, bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike. Fouyapòt lakay ap pèmèt nou viv tout sa k ap pase nèt. Se jounalis misye ye, kot badj li? Ay peyizan zòt. Ba, fè yon kòd men mete l. Paul Ménard, nou wè Paul Ménard k ap fè yon demonstrasyon la, m pa konnen. Nou wè Paul Ménard k ap fè yon demonstrasyon. M pa konnen. Nou wè Paul Ménard ap fè yon demonstrasyon. Wi, men fò laprès. Yon ti imaj. Yon ti imaj. Yon ti imaj. Paul Ménard pral fouye machin nan, li pa vle laprès. Pèp la di fòk gen laprès. Pèp la di fòk gen laprès. Paul Ménard, Paul Ménard di l ap fouye machin nan san laprès. Popilasyon di non fò laprès la. Fò laprès la. Paul Ménard w pap ka fouye machin nan san laprès Paul Ménard. Se ba nou yo pou nou boule yo. Se ba nou yo pou nou boule yo. Paske sa k ap fèt la, y ap kidnape lapolis, y ap touye lapolis. Lè yo arete yo, yo lage yo. Lapolis ap mouri nan lari a, pèp ap mouri nan lari a. Nou menm jodi a, n ap revòlte sa. Pèp la ap revòlte. Kòmandan laprès. Kòmandan laprès. Oh, kòmandan, se laprès, laprès, laprès. Machin nan pa ka fouye san laprès pa la, mezanmi. Non, fò laprès la. Fò laprès la. Fò laprès la, kòmandan. Kòmandan, fò w al pouse, fò w al pouse, kòmandan. Fòk laprès la, kòmandan. Fò n fè n konnen Paul Ménard vle fouye machin nan, men l pa vle laprès antre. Aprè deklarasyon Paul Ménard te fè yo, li vle fouye machin nan, men l pa vle laprès antre. M pa konn pou ki rezon. M pa konn pou ki rezon. M pa konnen pou ki rezon Paul Ménard pa vle laprès antre a. E nou menm nou mande fòk nou la. Fòk nou antre. Fòk jounalis yo antre. Fòk jounalis yo antre. Ok, nou rive antre. Nou antre. Fò m di nou aktyèlman la nou anndan sou komisarya. Anndan sou komisarya nou. Laprès la gen yo pa ka fini non. Oh Guerrier, bagay pa ka fèt konsa Guerrier. Oh, ou pran medya pa yo Guerrier. Non, Guerrier, Guerrier pa ka pran medya pa yo. Non, ou pa ka pran medya pa yo Guerrier. Non, Guerrier. Oh, oh. Nou tout se medya Guerrier. Nou tout se medya. Nou tout se medya fò nou antre. Oh, oh. Non, nou tout pa ka antre menm si w pa ka chwazi kiyès. Guerrier Henry, non, ou pa ka fè sa, Guerrier. Fò m byen di nou, fò m byen di nou. Guerrier Henry pa vle tout jounalis antre. Guerrier Henry ap chwazi ki jounalis ki pou antre. E bagay la pa, men ni, men ni, y ap bloke jounalis yo. Wi, non, wi, men nou pa ka. Men ni Guerrier Henry la. Mwen menm se jounalis mwen ye. Ki medya? Ki radyo sa a? Sa m di pou mwen menm ki medya? Eric ap vin pale, e sa m di. Kòm si nou la, gen anpil presyon k ap bay la, anpil presyon k ap bay. Guerrier Henry ap bay presyon la pou moun pa antre. Guerrier Henry ap bay presyon pou moun pa antre, jounalis pa antre la. Fò n fè n konnen ke Guerrier Henry gen bòn relasyon avèk Eric Jean Baptiste tou. Nou anndan sou komisarya la, n ap fè n konnen nou anndan sou komisarya. Storm TV. Chèf la! Rele, rele chèf la mwen pou l vin pran pyès e mesye sa mwen. Bon bagay wi. Mesye kite tande.